Di ke de ka nou jwenn yo, se paske sistèm de siveyans la fonksyone, paske moun sa yo te antre. Ou di Roodboy, yè m t ap pale sou Maten Karayib, gen moun ki te di se te manti. Men mentnan, yo te ba l tèmomèt, yo te ba l yon fèy de tanperati. Se apati de tanperati l k ap elve ki fè nou te fè prelèvman, e prelèvman an nan 24 è nou bay rezilta l te pozitif. E yè swa, trè ta, Leta, atravè ministè sante piblik, atravè lapolis, e pran pasyan an, madanm ni, pitit li, maten an yo nan izolman, y ap fè prizanchaj lan. Wi, mwen di tout sa. Tande m, doktè Benach, yon moman. Talè, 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 ban m ba w pwotokòl la. Paske lè w gen yon ka ki pozitif, ou genyen dabò prizanchaj ka a, se sa yo rele izolman an, e nan dezyèm tan pou al chache lè ka kontak. Lè ka kontak, se mizisyen ke w ap pale yo, se yon chofè ki te vin pran l èpòt lan, paske Roody Roodboy se te dènye pasyan nan vòl ki te antre a, alò nou p ap di padon, nou di pasyan kounye a oubyen dènye pasaje ki te pran malèt li, ki te moute, li te gen yon grenn chofè ki te vin chèche l, e nan machin nan, li te avèk chofè an, li ale. Donk sètadi ke li pa t gentan fè sèlfi avèk moun, li pa t gen twòp kontak ak moun, e malèt li se li ki t al pran l sou charyo l. Donk premye bagay nou fè yè swa, atravè direksyon epidemyoloji, laboratwa ak rechèch, direksyon depatmantal, tout moun ki konsène, se rechèch dè ka kontak. 1, moun ki te nan vòl yo, listing nan nou gen lis lan deja. 2, moun ki mizisyen k t avè li. Sèvant lan yè swa nou t ap pran l, li pa dòmi lakay li, donk maten an la, tout moun sa yo. Donk, ok, ann fè yon bagay ki senp. Tout sa m ap di yo la, m vle ke l rantre nan yon kad, se pa manti m ap bay. Donk mwen menm, m ap chache ansanm avèk nou, paske volonte m jodi a, mwen m pa nan goumen a Leta. Men m konnen ke fas a ki Leta m annafè, m konnen ka gen moun ki gen volonte, men globalman m konnen a ki Leta m annafè. Donk tout sa m di la yo, mèsi pou presizyon yo, yo pa manti. Kounya la, kisa k ap fèt pou, paske la mwen menm kòm sitwayen mwen enkyè. Non men tout moun sa yo nou an kontak avè yo depi anvan menm ke Roody Roodboy te konfime. Moun sa yo nou an kontak avè yo paske la surveillance épidémiologique se kwa? Se de moun, pa egzanp ka sispè a, Doktè se yon moun ki soti nan yon zòn a risk. Doktè, ekskize m wi, m pa vle ba w, bon m pa vle gen, dabò se yon zanmi m k ap pale avè m. Se yon frè, se yon zanmi m k ap pale avè m. Nan ka Roody a, doktè, si pa t gen ensistans ki te fèt de pèsonèlman oubyen o nivo pwòch li, Roody pa t ap pral rele sante piblik vin fè prelèvman an. Paske mwen menm, pwoblèm nou gen la, se pa nan èpòt la. Petèt nou menm nou gon swivi n te fè, men se pa nan èpòt la non yo detekte ka a. Roody se malèz li santi epi moun pwòch li di l fò l ta teste kòm li te an Frans e li te poste l te an Frans, anpil moun ap di rete kote w ye, ap di vye pawòl epi li menm li enkyè l ale wi. Sa di e sa mwen vle nou klarifye wi pou popilasyon an. Genyen yon tèmomèt ke nou remèt li depi èpòt la avèk yon fèy de tanperati. E m pral voye foto ke lè l pran tanperati l, li voye ba nou. E se apati de tanperati l ki elve n al fè prelèvman an. Se pa kòmsa. Se pa paske l rele, se pa paske l ensiste. Sa vle di ke m pa vle maten an, pou moun k ap tande la, k ap koute, konnen ke nou p ap fè anyen sistèm. Non, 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 m pa di sa. Jamè. M pa di sa. M pa t ap janm antre nan dinamik konsa. Lè ka kontak, paske pa dwe gen panik nan sa. Lè ka kontak, sètadi ke mizisyen ki t ansanm avè l yo, ke nou an kontak avè yo, maten an, y ap mete yo an karantèn enstitisyonèl, pa lakay yo. Trè byen, trè byen. Kounye a la, kounye a la, ok, mèsi. Kounye a, sa montre ke mwen menm, se yon dosye m ap swiv. E m byen kontan ke mwen di li tout yè swa, li potko fèt, nou di maten an l ap fèt, mwen fè nou konfyans, paske nou te di n ap pran Roody yè, rapidman, nou akonpanye lapolis, MSPP pran l al pran swen kote l ap pran swen, donk nou pa bezwen di sa. Kounye a la, sa m ap mande, e m kwè e tout moun ap mande. E ajan imigrasyon? Ajan imigrasyon, tankou, wi. Ajan imigrasyon, paske lè w vini, gen ofisye imigrasyon pou ki wè w. Wè ou, pou bay paspò, pou l mete so rantre sou li. Pou l kapab, pou l kab ba w yon kat, kòman w rele bagay sa yo menm? Gon fòmilè pou w ranpli, mwen m pa konnen l, fòmilè imigrasyon. Sa vle di ke nou pa panse avèk ajan imigrasyon sa, paske lè l fin ranpli l, fò l remèt ajan li. E dwanye yo tou, tout sa. Bon. Dwanye yo tou. Donk, men sa pase. E nan ka kontak lan, fò priyorize, pa egzanp, gwoup mizisyen ki t ansanm avè l yo. Alo, Manno? Wi, m ap tande w, m ap tande w, m ap tande w. Ya, gwoup mizisyen ki t ansanm avè l yo, sèvant ki lakay li an, chofè ki te vin chèche l lan, moun ki te nan vòl yo. Donk, tout moun sa yo liste deja. Moun sa yo pral nan karantèn enstitisyonèl, nou vle sa klè. e l ap fèt dè maten an. Mentnan, pandan moun yo nan karantèn enstitisyonèl lan, pwotokòl la mande kisa pandan w ap swiv yo a? Gen moun ki nan karantèn enstitisyonèl lan, w ap swiv yo. Donk, ekip medikal lan li la, k ap kontwole tanperati moun yo, k ap swiv yo. Mentnan, si moun nan pa senptomatik pandan l nan karantèn nan pandan 14 jou an, moun sa l ap retounen lakay li. Wi, wi, wi. On est d'accord? Men mentnan, moun ki senptomatik pandan peryòd sa tou, nou ap fè menm wout nou fè avèk Roody Roodboy lan, sètadi ke w ap retire yo de karantèn nan pou y al nan izolman pandan ke w tou fè prelèvman an e n ap pran dispozisyon pou nou fè sa pou les cas les plus sérieux, pa egzanp sèvant lan, chofè an e moun ki te nan vòl yo e nou maten an gon ekip ki pral retrase tout moun ki te pwòch li e nan pakou ke n sot di an. De lè l te kite vòl la, lè l rantre lakay li. E yè swa, fò nou di tou misye trè kolabore. Moun ki te vizite l. Trè kolabore, trè kolabore, trè kolabore. Moun ki te vizite l, li ba nou lis lan deja. Donk tout moun sa yo liste. Paske jodi an fòk nou di ke de yè swa jiska maten an la, pa gen kenn responsab ki dòmi. E lapolis lan, 2 bakòp ale, paske nou te vle maten an la yo pral dekontamine kay lan. E pou nou kapab fè kòdon sanitè lan pou nou sikonskri ka a pou n anpeche pwopagasyon epidemi an. Ok. Alò mwen te ensiste sou sa, Doktè Benèch, se, ou konnen, sèvant lan pa egzanp, li pa dòmi nan kay la, li gon monte desann l ap fè, li gen kay pa l, li gen mache l ale, li gen moun li rankontre. Si jamè, kòm nou pral mete l an karantèn la sou yon pwotokòl la ke nou toujou byen eksplike, si jamè li menm li ta teste pozitif pou nou gentan gen tan pou n reyaji. Paske la, mwen se tout preyokipasyon m sa wi. M di sa ankò, mwen pa nan goumen a leta jodi a. Menm si mwen menm, m pa bay leta legen tou non. Men sa, wè sa m ap fè la, m konnen la, m konnen la si nou ta pral fè l a dizè omwen n ap fè l a nevè. Omwen n ap fè l a uitè. Non. Depi a 8 è, pa egzanp, ekip ki pral dekontamine a gentan nan DSO pou yo pran materyèl. Paske jodi an tou, fòk nou dakò, pèsonèl k ap nan premye liy nan, e nou te brife yo deja, yo te fòme yo deja, men maten an, se yon lòt dispozisyon, sètadi ke fòk yo abiye, tout ekipman yo la, eksetera, paske yo pa ka ale konsa tou. Donk, tout dispozisyon sa yo pran pou n dekontamine kay lan, fè le cordon sanitaire, e answit, rechercher activement les contacts e tout moun sa yo son lis e 49 moun ki te nan vòl lan e y compris e mizisyen ki t ansanm ak li yo, on grenn chofè ki te vin chèche lan sèvant lan, donk tout moun sa yo ap nan karantèn enstitisyonèl. Ok, kounye a pou Doktè Benèch, Doktè Benèch pou bèlj la kounye a e èske l te gentan rankontre a timoun nan òfelina yo, kounye a la kontak la kòman l ye e nou aprann tou paran yo Gen paran oubyen pwòch ki te gentan al retire timoun yo nan òfelina a? Ou gen enfòmasyon sou sa? Non, non. E fòk nou di ke ka bèlj lan se menm sa nou fè pou Roody Roodboy. Donk, teste pozitif, yo pran l y al mete l an izolman. Wi, yo menm kote, yo menm kote. Yo menm kote. Yo menm kote. Òfelina a li menm an karantèn. Sètadi ke anwo pa moute, anba pa desann. Ok, tout òfelina. Tout òfelina a. Sètadi ke moun pa antre, moun pa soti, sof le personnel médical habilité à faire son travail. Ok, men gon bagay wi, ann retounen avèk ka Roody an. Ayewopò la gen kamera, e m panse atravè kamera de surveillance evantyèlman, lè l ta pral pran charyo, èske sa pa kab sèvi pou remonte a tout moun omwen ki te an kontak avè l? Paske si nou vle kòmsi plis kardinal, plis rigè, plis rigoure nan remonte kòmsi evantyèl moun ki te kontakte l. Ka yo. Wi, evantyèlman ka yo. Kamera yo te kab ede m kwè ke èpòt la gen kamera siveyans. Emmanuel Jean François, sa w di an li kòrèk, men m di w ke le personnel du ministère de la santé publique ki te sur place t ap swiv vòl sa a paske l te soti nan zòn wouj. E Roody se te dènye pasaje ki te kite èpòt lan. Donk sètadi ke m pa bezwen bay non pèsonèl ki t ap swiv li an, ki se misye k al pran charyo l, k al pran efè li, sètadi ke l pa t gen moun ki te pran pou li, e misye te gentan konsyan de risk sa te konpòte lefèt ke l t al nan zòn sa. Fò nou di l, paske misye te gentan di ke li p ap twòp kole a moun, paske l te trè enkyè tou. Paske lè l te rive an Frans, yo te mete yo an karantèn nan otèl lan. Pa egzanp, jiska yè swa, misye di bon, l pa konn kòman l fè pran l, paske yo pa t sòti ditou, yo te ba yo mas, yo pote manje ba yo nan lotèl la, eksetera. Men nou te pale a misye, l te kolabore. Sètadi ke pa t gen tan atis lan, pandan l te desann nan, moun te vin jwenn li, fè sèlfi, fè agoch, paske aktivite nan ayewopò a, nan peryòd ke vòl sa a te antre a, te o ralanti. Donk, mentnan, nou pa pral chita sou sa, nou pral remonte jodi an tout ka kontak posib pou nou kapab mete yo nan karantèn enstitisyonèl ki prè deja pou nou kapab swiv moun sa yo pou nou sikonskri epidemi an. Men mentnan maten an, m ta renmen ke si nou fin eklèsi sa, pandan ke moun yo nan izolman an, y ap fè priz an chaj maten an pou yo, donk Roody avèk madanm ni avèk pitit li epi bèj lan, epi òfelina ki Sen Michèl la, anwo pa monte anba pa desann moun pa soti moun pa antre ladann. Mentnan, ann ale pou rès popilasyon an. Yè swa, prezidan de la repiblik lan bay dè konsin, donk maten an tou, mwen ta renmen nan emisyon Maten Karayib ki trè ekoute, e moun k ap mennen emisyon sa, se de sitwayen angaje, de jèn gason ki kwè nan peyi a, ki pa gen peyi de rechanj, pou n di moun yo, se pa yon plezantri, kesyon de rasanbleman kounye la maten an, moun ap gade e bagay ansanm, moun ap pale, fòk yo respekte alalèt e lapolis nan sans sa a, jan nou wè l fèt nan tout peyi, gon wòl preponderan pou l jwe. Pa egzanp, nan lopital yo, lopital piblik yo, gon sikilè ki pral sòti pou nou avèti tout responsab yo, men n ap tou di l la maten an. Alo? N ap tande w wi, n ap tande w doktè. Pou nou avèti tout responsab yo maten an, vizit yo entèdi nan lopital yo. Sètadi ke malad la k anndan, li gon pwòch li k avè l, si l bezwen achte yon medikaman, si l bezwen ba l manje, oke. Men vizit, pa egzanp, si Edmond zanmi m malad, m pral wè l. Donk vizit entèdi maten an nan lopital yo. Sètadi ke moun nan gon pwòch avè l, men se pa le moman pou moun yo ap monte desann, donk se pral. Se entèdi maten an, les visites. Trè byen. Mentnan, pwen de lavaj dè men yo, nou pale avèk direktè yo, pou gon sekirite maten an ki afilye a sa, espesyalman moun k ap antre, moun k ap sòti, ki gen nesesite pou lopital yo, pou yo lave men yo. Sa se yon nesesite li ye, e sa fò n mande e tout sitwayen yo pou yo respekte sa. Mentnan, kesyon moun ki pral nan plaj, moun ki prale nan plezi kote k ka gen moun, maten an nou mete n dakò fòk tout sa yo kanpe. Paske nou gen ka kounye la, fòk nou chanje de konpòteman. Mentnan, n ap toujou kenbe menm prensip dijyèn yo, lave men, moun k ap touse yo fè l nan koud yo, oubyen yo fè l nan yon papye ke yo ka jete si y ap estènen tou. Mentnan, yon moun k ap touse. Ou kenbe yon ti distans avè l, ou pa pote boure sou li. Donk mentnan, lapolis, tout sitwayen, paske match n ap jwe la se Ayiti kont kowonaviris. Donk chak Ayisyen se yon jwè l ye nan ekip Ayiti a. Si yon Ayisyen ki konsidere tèt li kòm yon atakan, gon kònè, li wè boul la pral antre, li kite l antre paske l se atakan, li di se te wòl defansè a, ebyen n ap pran gòl. Kisa m vle di pa la? Nan lojik nou pa gen anpil mwayen an, gon sèl bagay ki ka fè n soti, se evite panik, se kole zepòl, se chak moun, jan w ap fè l la Edmond, jan James Jacques ap fè l, jan Emmanuel Jean François ap fè l, chak moun pran responsablite yo, evite panik, paske peyi a e pou nou l ye. Jodi an 116 lan, li open pou pran tout doleyans ki gen rapò avèk kowonaviris lan plis lòt ijans yo, yo ogmante kapasite l, gen plis moun k ap reponn apèl, gen plis liy tou, pou pèmèt ke. On moun k ap tande Maten Karayib maten an, ki genyen yon fè a sinyale ki gen rapò avèk sa, li ka rele 116, li pa peye e nenpòt liy nou genyen yo, nou gen 2 konpayi, ka rele l li pa peye. Donk, nou di ke vizit yo entèdi nan lopital yo. Pa egzanp, maten an yon moun ki pa genyen yon gwo pwoblèm, li kapab jere l lakay li, donk fòk li limite deplasman l. Donk, pou nou kapab sikonskri e jere epidemi an pou n pa pran twòp frap. Doktè Benèche, avan w ale, bon, mwen, bon, evidaman, se medsen w ye, m wè nou, nou plis angaje bò kote sante piblik, anfèt, ministè sante piblik sou kesyon kowonaviris la. Sètadi nou pran kote klinik, kote medikal la plis. M pa tande anpil angajman bò kote de moun ki ka okipe yo vrèman de pou kote alaman de kesyon kovid 19 la. Èske nan ekip, nan task force nou kanpe a, nou teni kont de psikològ, de travayè sosyo ki ka vin ede nou nan kote k pa gen bagay la men moun yo ka enkyete, moun yo ka alame, fè de travay de sansibilizasyon, ede moun yo reprann konfyans nan yo, e menm de moun ki genyen yo, de moun ki, menm moun ki teste pozitif yo, menm moun ki pwobableman ka genyen l oubyen ki pè genyen l, ki travay k ap fèt nan kote sa pou gen de moun, de espesyalis, de pwofesyonèl ki akonpaye moun sa yo? Kòrèk, e James Jacques. E apwòch ou fè a li trè kòrèk. E priz an chaj kovid 19 lan li nesesite yon apwòch miltidisiplinè. Pa egzanp nan karantèn nan maten an la nou genyen 2 psikològ. ki pou ede nou jodi an pale. Men, e travayè sosyo yo ap trè enpòtan. Donk, ofiramezi ke n ap avanse, n ap pran konsèy yo, n ap pran sijesyon yo pou nou kapab fè fas kare avèk epidemi an ki frape pòt nou yè swa. Donk, sa w di an li kòrèk. Donk, se yon fason pou n di jan nou di an, tout sitwayen ki nan ekip Ayiti an ki pral jwe kont kowona, donk fòk yo mete yo prè, sa yo ka fè pou yo fè l, pou nou evite panik, pou nou kole zepòl, pou nou pa pran twò gwo frap, paske nou konnen l deja, mwayen yo limite, alòske pwoblèm pou n rezoud yo, yo anpil. Mèsi Doktè Marcel Benèche. Mèsi anpil a tout moun ki t ap tande. Mèsi mesye paske n ap fè yon bon travay. Ann kontinye e akonpanye popilasyon an pou nou evite panik, pou nou kapab avanse. Mèsi anpil. Trè byen. Bòn joune. Sitou bon travay, menm si m konnen sitiyasyon an vrèman difisil. Manno. Ok, nou gen majistra Jean Wilner Morin ki sou lin nan avè nou. Nou konnen se prezidan ANAMA e nou konnen sistèm jidisyè lan tou li entèpele pa kesyon an paske jij yo, yo o kontak de jistisyab yo e jij yo e genyen anpil dosye ke y ap trete, yo genyen tou de prizonye ou konnen ki depann de yo pa rapò a kesyon òdonans, pa rapò a de mezi espesyal ke lajistis bay dwa yo fè. Men gen lè plis ke sa, jij Jean Wilner Morin, li ta vle petèt fè yon ti antreteni avèk nou rapidman e sou de preyokipasyon ke l genyen pa rapò avèk notamman prizon yo. Donk Majistra Morin, donk ou deja an ond, sitiyasyon li sa l ye a, donk pa lapèn ke nou retounen sou li. Donk pandan ke n ap di w bonjou, n ap tou pwofite di w bon kouraj, paske ou menm tou nou konnen ke antanke sitwayen, antanke pwofesyonèl de wo nivo, majistra e de wo nivo, e nou konnen ke ou fè fas a responsablite w tou nan pote kole pou nou eseye pase kap sa ansanm, ki trè difisil, e nan jou k ap vin la yo. Kòman w ye Majistra Morin? Bonjour Manno, bonjour Edmond, et James Jacques et tout lòt moun ki okipe panèl la maten an. Bonjour à tout auditeur, auditrice k ap tande nou yo. Donk, mwen felisite nou paske se trè bon ke nou mete nou disponib pou ke nou ede popilasyon an konnen tout sa l gen dwe pran kòm mezi pou yo pa atrape maladi sa a ki fè anpil ravaj deja nan lemond e ke nou menm avèk prekarite nou, avèk tout limit ke nou genyen nan estrikti nou yo. Donk, si pa gen radyo yo, si pa gen nou menm ki pou fè travay la, mwen panse ke l ap vrèman katastwofik pou popilasyon an. Alò, preyokipasyon nou, byen ke nou menm nan ANAMA nou te gentan fè yon nòt sòti y a lontan, kote pou nou te mande otorite yo, nou te mete enfòmasyon sa yo disponib nan tout tribinal yo, nan kou yo, tribinal de pè yo, apati de jij titilè yo. Nou te mande tou ke yo te pèmèt ke se yon pèsonèl redui ki al travay de manyè pou ke yo te kapab limite viris la lòske l t ap antre ann Ayiti, paske nou te site nomeman Repiblik Dominikèn ki tou prè nou, ke nou gen yon relasyon komèsyal trè sere avè li. E li menm li te gentan touche sanzomèt Lèzetazini, e ki se yon peyi ki trè ouvè sou nou, nou trè ouvè sou li menm. Alò, pi gwo preyokipasyon mwen jounen jodi a, aprè ke prezidan de la Repiblik la li menm li fin pale, li mande ke gen de distans ke pou nou youn pran ak lòt. Bon, gen peyi ki di 1 mèt, prezidan de la Repiblik la li menm li di 1 mèt 50. Sepandan, nou konnen ki pwomiskite ki gen nan prizon an. Ò, prizonye yo, malgre yo anndan, yo te deja konfine yo menm, men yo gen kontak avèk deyò. Yo gen paran k ap vin wè yo, yo gen paran ki pot manje ba yo, yo gen gad yo ki yo menm gen kontak avèk moun deyò ki ap rantre, ki ap sòti. Ò, anndan prizon an, pa genyen posiblite pou 1 mèt 50 la respekte. Dayè, prizon an pa t fèt pou tout moun sa yo. E li gen prè de 4000 moun ladan l. Travay vil la t ap fè a vin kanpe. Donk, m pa bezwen di w ki katastwòf si li ka ye, si toutfwa yo ta anrejistre youn ou de ka anndan prizon an. Donk, mwen t ap mande ke minis de la jistis la, le CSPJ, lapolis pa ladministrasyon penitasyè nasyonal, nou ta pran dè mezi sou sa, pa egzanp, mete klorur, fè dlo yo potab anndan l, answit, bon, M pa konnen, mwen menm mwen touche yo de sitiyasyon an e ki sa sa ka vini kòm katastwòf anndan prizon an si ta gon moun ki ta atenn de maladi sa a. E m ta swete ke yo pran mezi sou sa. E n ap mande tout majistra yo yo menm, kòm nou te fè l deja, pou yo pran dè mezi e apati de dekana yo, apati de pakè yo, ke genyen yon pèsonèl ase redui ki kapab ale nan tribinal yo, paske enfraksyon yo ap kontinye komèt kanmenm. Fòk gen moun ki tande yo, fòk gen moun ki pran dè mezi sou sa. M panse ke jan w sot di doktè Benèch talè a, oubyen jan Jacques te di l doktè Benèch talè a, wi nou mete anpil mezi sou kesyon sanitè yo, men genyen tout lòt enstitisyon yo k ap travay tou, ki ap resevwa moun, moun ap fwote ak moun tou, yo ekspoze. E m panse gen de mezi seryèz ki dwe anonse, ki dwe pran par les autorités nan chak domèn yo, nan chak inivè yo, pou ke omwen nou sikonskri maladi a, pou n pa pèmèt yon pwopagasyon pli rapid. Alò, jij Morin, selon ou menm, Atann. Mwen poze paw la, bon, nan dènye. Konekte l. Non, ou pa renmen modèl, ou pa renmen modèl. Mwen, ok, mande l pou mwen, Manno. Selon li menm, ki mezi li ta panse ki ta dwe pran? Èske ta dwe gen yon selil rapid ki kreye pou tande prizonye ki merite lage yo? Menm jan Mèt Vila, lè l te komisè gouvènman, te gen yon travay ki te kòmanse fèt nan prizon an. Bon, mwen si e sèten l pa kontinye fèt. Donk, selon li menm, sa l ta pwopoze. E jij denstriksyon yo tou, ki yo menm pran plis tan nan men, e lè dosye yo pran plis, dosye yo nan kabinè, yo pran plis tan ke previ, selon lalwa, pou yo remèt dosye yo. Ou mèt poze kesyon, si ke l pa tande, li ka pa tande. Majistra, ou tande kesyon Edmond an? Wi, mwen tande kesyon Edmond an. M tande kesyon Edmond an. Wi, Edmond, m panse ke se yon trè bòn ide Mèt Lorene, w ap rele talè. M panse ke se yon trè, trè, trè bòn ide ke pakè a, li menm, ki li menm responsab prizon an, e se nan tout peyi a, nan tout jiridiksyon yo, paske si w ale Tigwav, se yon katastwòf. Pou wè, paske se yon komisarya ki abrite prizonye yo, paske pa gen prizon Tigwav. Si w ale Kabarè oubyen Akayè, se ankò menm pwoblèm nan, paske espas sa yo tèlman redui e yo pa t prevwa pou te genyen tout moun sa yo nan espas yo. M panse ke yo ka fè yon task force tou, ki kapab fèt trè rapid, de manyè pou ke komisè gouvènman an, li menm avèk tout sibstiti l yo, y al nan dosye yo. Paske anpil moun ke jij denstriksyon yo lage deja, wi. Men pakè a poko lage yo, paske gen anpil fwa jij denstriksyon an li menm, li voye òdonans non lye a, epi pakè a li menm pou l egzekite l, yo pa egzekite l. Dèfwa konn gen yo nan men dosye yo, yo poko egzekite yo. Donk, m panse task force sa a, li ta dwe travay pou yo wè tout moun ke jij denstriksyon yo te bay e te bay òdonans de non lye pou yo. Answit, tout moun ki ta dwe pase nan koreksyonèl rapid pou yo fè li. Epi tou, libere espas la pou gen mwens moun nan prizon, mwens, libere espas de manyè si tout fwa e sa ta rive vre, ta gen yon moun ki ta kontamine pou ke nou pa ta genyen anpil moun ki mouri nan espas sa, paske se yon espas, kòm mwen di w, ki gen 4000 moun e ki te fèt prèske pou mwens ke 1000 moun. Donk, se, m panse ke yo kapab pati de eksperyans majistra Villard la, ki te fè yon bon travay, yo kapab omwen libere moun ki merite libere kounye a, epi pou pa ta genyen anpil moun mouri nan prizon an. Ebyen ok, donk mèsi majistra, majistra Morin, jij Morin, gen komisè gouvènman Lafontant k sou liy nan. E m ap tou kite w ale pandan ke m ap resevwa li, petèt ke l pral pote de repons a preyokipasyon sa a. Mèsi anpil. Mèsi, mèsi, mèsi. Donk, se te majistra Jean Wilner Morin, jij Jean Wilner Morin, nou konnen se prezidan ANAMA, yonn nan majistra ki ase serye ki gen nan sistèm nan. Ou bezwen 2 minit? Alò, komisè Lafontant, nou bezwen 2 minit la pou kesyon teknik. Ban mwen 2 minit, m ap rele w. 2 minit sèlman, dakò? Dakò. Ok, ok, CG, dakò.